Kwa Wouj Ayisyèn sezi okazyon ane sa a pou sansibilize popilasyon an. Paske yo konstate depi ane 2015 gen mwens moun ki vin fè don san yo kounye a, kontrèman a jan sa te ye avan. Sou 55 mil demann pòchèt san Kwa Wouj te resevwa, se sèlman 53 pousan kantite sa a li te rive lofri. Aktyèlman, nou pa, le mot réserve est un petit peu dépassé lakay nou, paske nou pa gen rezèv. Nou jis genyen pou n reponn a des demandes, men n pa gen yon rezèv reyèl. Rezèv reyèl lan, sa vle di k ta pèmèt nou gen san la pou 5 jou konsa, si jamè gen yon pwoblèm. Epi, kantite ki nan frigo nou yo ap pèmèt nou kenbe pou 5 jou. Nan Sèvis Nasyonal Transfizyon San an, Kwa Wouj Ayisyèn ap jere depi ane 1986, y ap devlope teknik pou pèmèt yo gen plis pochèt san disponib pou moun ki fè aksidan, blese, sila k ap fè operasyon ak chimyoterapi. Jeliel Virgile Cindy gen 26 an. Kèlkeswa jan sa ye, li degaje l pou l vin bay san pou sove lavi yon pwochen l. Yo fè tout tès ki nesesè pou gade si Cindy an mezi pou l bay san l. Konsa, pèsonèl la asire l ke san l bay la p ap deranje l. Sòti 17 rive 65 an, chak donè dwe bay 450 mililit san. Gason ka bay san jiska 6 fwa nan ane a, medam yo 4 fwa. Men, nòm transfizyonèl ayisyèn yo otorize gason 5 fwa, fi 3 fwa. Depi san an rive nan pochèt yo, apre 2 zèdtan repo, yo achemine yo nan laboratwa pou analiz. Depi san yo fin teste, yo te gentan gen moun nan nesesite k ap tann yo. Se pa malad la ki pou ap tann, se pòch san an teste ki pou ap tann malad la. Nou poko nan sitiyasyon sa. E fò moun yo byen konprann sa. Se sa k fè lè w wè san an, malad la bezwen l, pafwa l pran yon ti tan. Catherine Bellony. Mwen kòmanse bay san depi an 2007. E youn nan rezon ki motive m a bay san, se pou premyèman pou m pataje sa ke m genyen an, gras ke Bondye fè m nan a yon lòt moun. E dezyèmman, si n ap gade nan charite, anpil moun ki gen bezwen san, nesesite san gen an Ayiti, kantite bebe ki nan nesesite a, fanm ansent, tou sa, donk kantite aksidan k gen, sitou avèk fenomèn motosiklèt lan kounye a, donk nou konnen ke gen yon karans, donk se, m panse ke se nòmal e m jije l ke byen pou m ta fè jès lan, pou m ta kab sove lavi plizyè moun ki nan nesesite a. Gen 8 gwoup sangen. O mwens ka bay tout moun san, AB plis ka resevwa san nan men tout gwoup sangen yo tankou A plis, A mwens, B plis, B mwens, AB mwens, O plis, O mwens. San chak èt vivan konpoze de 4 eleman, globil wouj pou transpòte oksijèn nan poumon, globil blan pou defann kò a kont enfeksyon, plakèt yo pou koyagilasyon, ak plasma yo ki la pou transpòte selil sangen yo. Nan laboratwa a, yo separe tout konpozant yo. Donk si kounye an, jan n ap fè aktyèlman, se lè ke nou gon ijans, ke nou vini nan Lakwa Wouj afole, kote lè sa a, si pa gen gwoup sangen an la, nou oblije ap di al chèche kèk moun, kèk fanmi, li kapab twò ta, paske ijans lan pa tann. Daprè OPSOMS, si 1 pousan popilasyon an t ap bay san regilyèman Lakwa Wouj, gen moun ki pa t ap mouri akoz san yo pa jwenn.